Onè respè la sosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa nan moman sa. Jodi a nou vin pase, nou vin rele ti videyo sa abòne. Nou pa vin fè l pou nou di abòne non, men vin pale w de abòne yo. Si w gen entansyon fè on chanèl, fè li. Epi pa gade sou abòne. Ou wè nan moman sa la, mwen gen 3 abòne. Nan 3 abòne sa, mwen menm pou kont mwen m jwe 2. Epi ou konn on bagay tou, nan antouraj mwen, m pa janm di moun si m gen chanèl. Petèt ou pa ta sipoze fè l konsa. Men mwen menm mwen fè l konsa pou on rezon byen detèmine. Paske, anpil fwa, lè w gen on bagay pou w di, di l. Petèt se pa jodi an on moun ap bezwen tande l. Petèt se nan lè, nan lòt tan k ap vini yo, on moun gen dwa tonbe sou mesaj lan epi se sa l t ap chache. Sa vle di ke pa gade sou abòne pou di konsa, oh, ou pa gen abòne. Paske tout moun ki te kòmanse, yo te kòmanse on kote tou piti. E anplis de sa tou, gen abòne se youn, men kiyès ki vrèman rezone a sa w ap di yo se on lòt bagay. Dèfwa, se pa kantite a ki konte, men se kalite a ki konte. Men sa ki enpòtan, se ke chak bagay gen lè yo. Si w gen on bagay pou w fè, fè l. Pa gade sou anyen, paske chak bagay fèt nan tan yo, oke? Depi lide w di w fè on chanèl pou pale verite, pou pale bagay pozitif, fè l. Lè pou abòne yo vini, y ap vini. Sa ki enpòtan, se pale. E sitou pale, pale verite. Menm jan avèk Ralph Smart toujou di, pale verite menm lè vwa w ap tranble. Alò, se konsèy sa m te ka ba w jodi an. Si w anvi fè yon chanèl pou pale de bagay serye, bagay pozitivite k ap ede youn, fè l. Ankò yon lòt fwa, onè e respè paske se sa w merite.